Yo, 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 ayisyen, man. Yo, yo, ki pwoblèm ou genyen, baz? Ki pwoblèm ou genyen? Yo. E pa sèl mwen menm ki gen pwoblèm non, nou tout ayisyen ki gen pwoblèm wi, man. Ou pa wè kòman ayisyen ap mouri, man. E kòb Petro Caribe a m ap chache la, man, pou m wè si m a remèt, man. Yo, men lè w vin dèyè kòb, oh, lè w vin chèche kòb Petro Caribe a. Wi, men m vin remèt kòb sa pou kont sispann fè nan peyi a, twòp moun ap mouri. Ete mesye. Yo baz, nenpòt jan bagay la ye, se manifestasyon baz, manifestasyon tèt dwat. Kòman manifestasyon? Dwat dwat, manifestasyon. Gèt manman w, lè nou fè manifestasyon, sa nou jwenn nan sa? Ou wè e frè nou k ap mouri, sè nou k ap mouri tou. Men gèt manman w monchè, manifestasyon de papa pito ede m chache kòb la pito. Ok, w ap di manifestasyon pi rèd, mesye ki konn sou cheval la sa k chanje drapo a, ok, kot pitit li yo ye? Miami baz. Miami, ok, e lòt la gwo a, kot pitit li yo ye? Miami. Sa k gen djed la, sa k di manifestasyon tèt dwat, kot timoun li yo ye? M kwè Brooklyn. Brooklyn, kot manman w ye? Ayiti. Kot papa w ye? Ayiti. Kote ti sè w ye? Ayiti. Men lè w fè manifestasyon, kaka w fè. Ou pa gon bout viza la Sendomeng. Pa pito ede m chache kòb la pou kont sa fini. Ou gen rezon baz. Vini, vini, nou ka jwenn li anba. L'on a marre de la guerre, à bas les chefs de guerre.